la wi madam. Oh oh. Kot madam nan? Fèlo? Fèlo? Wi. Kote madam nan? Ki madam? Oh, madam Paul? M wè baryè a ouvè, m mande m ti dlo m pa wè l. Li te chita la wi. Sa k pase? Ebyen madam nan pa konn sòti non, sa l fè la? M wè baryè a ouvè, pa w k ouvè baryè a? Non, m kwè li k sòti. Men sa n ap fè, m pral gade. Oh! Nou pa ka kwè si l sòti. Ann al gade anba kabann nan pou n wè si l pa kache. Kòman l fè anba kabann nan? Sa n ap di konsa la li menm? Li tankou moun ki tonbe sou tè. Nou pa ka annik wè baryè a sòti pou di m madanm nan. Madanm nan. Baryè a, ok, kiyès ki ouvè baryè a? Hein, ou kwè madanm nan ka fou vre? Paske avan yè, m wè l t ap li nan youn albans Pòl la, tèt anba l kenbe jounal la, l ap li. Hein, li ka fou vre wi. Pa pale konsa pitit, ann al gade. M pa kwè bagay sa w di a. Ann ale non, ou pral gade? Non, fò m ta gade anba kabann nan. Sa k gen anba kabann nan la? Ou genlè tonbe, gade, ou tonbe sou tèt. Mwen m pral gad deyò a mwen menm si m pa wè madam nan. Paske madam nan pa konn sòti, ban m al deyò a. Mesye! Te poze sa la, gade lè li, gade l. Nan gad deyò a pou n wè. Mwen m jwe a bagay serye. Nan gad deyò a pou n wè. Madam nan pa konn sòti, ann al gade pou m wè kot madam nan fè. Maldi ap banm anpil pwoblèm. Ki pwoblèm konsa? Oh, nèg sa pitit tout jounen konnen nan lari l rete. Li pa janm vin wè m, li pa janm pase lakay la. E raman li gen dwa fè yon ti pase, li jis mande m kòman m ye, aprè sa li ale. Li pa menm fè yon ti tan kòmsi pou l ta mande m kòman m ye, kòman m pase semèn nan. Sèlman, annik parèt, kòman w ye la? Epi l ale, se tou. Mwen, m santi m bouke a bagay sa yo, franchman. E lè m pale avè l, li pa deside chanje. M konprann sa w ap di an wi, menm mwen m te eseye ap pale avè l jou de sa paske m pa renmen bagay konsa, m pa renmen presyon toutan, kè m sere anfen m pa renmen l, m ap eseye pale ansanm avè l men sanble ke li pa anvi chanje kite lage sa. Franchman, bagay sa e pa fè l fè m mal ankò paske chak lè m pale a Waldy pou l te ka eseye chanje, li pa janm tande. Anfèt kont m pa konn kisa pou m fè. M ap oblije bay vag, m ap lage pye m paske m pa kapab, m soufri twòp nan relasyon an. Omwen si moun nan te deside chanje, petèt ou te ka pran pasyans avè l, men chak jou, chak jou, chak jou yon sèl pawòl w ap pale nan zòrèy moun nan, li pa janm vle tande w, li pa janm admèt ke sa l ap fè a pa bon, se ladan l sèlman l rete a. M santi m pa kapab, m bouke. E sa gen pou l vire. Sa p ap rete menm jan an. Ap gen pwoblèm. E vre? Ki pwoblèm? Oh, bon e nan move zak yo ye, ou konn sa k ka pase, ou konn sa k ka rive. Ah, bon, m konprann sa w di an. Men, antouka, n ap swiv pou n wè. Si nou pa wè madanm nan, m sot deyò. Nou pa wè madanm nan non. Bon, bon, m pa wè sa k fè non. Menm mache pa ka mache. Bon, sa nou pral fè menm? Mezanmi. Sa nou pral di fanmi? M pa konn okenn fanmi ki pa konn bèlsè la, bèlsè ak tonton la. M pa konnen. M te wè l la, m te mande. Madanm nan fè la? M kwè madanm nan te ka pati la, mezanmi, de timoun nan men l, sa n ap fè? Mezanmi, sou radyo, sou televizyon pou n ale pou n konn kot madanm nan ye. Bagay sa di wi. M p ap vin antre avè l nan Pòtoprens non, mwen menm. M p ap vin antre, m ap mawon kite kay la ba ou. W ap mawon kite kay? Sa w di konsa la? W ap mawon kite kay? Sèl si m pa ka la. Sèl si m pa ta la pitit mwen pou ta mawon kite kay sa. W ap kanpe la ansanm avèk mwen, nan timoun yo la, n ap degaje nou, si se nan radyo nou pral oubyen si nou pral chèche li, pou nou konn kote l ye, paske madanm nan pa konn abitye sòti. Li mande m ti dlo a la, m pote l ba li, bon men m pa wè l. Kote w te wè m? Ou wè lè l ap sòti a? M ap pran timoun yo, m ap bòs Pòl ou menm w ap madan Pòl. Mwen di ankò la, nou tout Pa bon sèl pata wap bòs Paul kounye a ou menm tou kote nan bòs Paul ou menm. Monchè toujou pa toujou ap bay serye tande ki bout madam nan fè. Oh mesye janm te swaf la bon bon bagay ki nan menm la. Sa ki fèt li genyen? Madam? Wi. Madam? Wi. Sa genyen? Sa genyen? Vini. Madam kote w soti la? Ou gentan fè nou Madam. Tonbe la, wi, se n ap chache w nou pa wè w. Sa genyen madam? Ou te mande m ti dlo, pran dlo a pou ou. Gade, gade Fèlo, gade. Mezanmi, madam nan pati. Oh, oh, mezanmi. Madam, pran ti dlo m pase nan tèt li, pran ti dlo m pase nan vizaj li pou li. Madam Paul, men dlo a la Fèlo, kote l kouri l al la? Men dlo a tou la wi. Ban m pran dlo sa l te mande m nan. Mezanmi, bon mwen menm nan m pa konprann ki wòl ou menm mwen menm. M pa konprann wòl ou menm. M pa konprann nou menm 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 nan. Madam, mezanmi ban m rele bèlsè a. Fò m rele bèlsè a pou m konn sa l gen wi. Pase dwa nan figi li. Madam. Pwoblèm. Men w ap bat li. Mezanmi, madam sa w genyen? Dada, ou pa gen anyen konsa? Men timoun yo wi madam. Men timoun yo wi. Hein? Kisa w genyen konsa? Timoun yo anndan, sa w genyen madam? Men fò w alèz madam, mesye a fin pèdi sèvo m konnen sa fè w mal, men w pa ka, e timoun yo menm si w menm ou vin rete, ou kite sa pote w konsa, e timoun yo? Timoun yo anndan wi. Madam. M ba yo manje. Madam. M ba yo manje. Èske w konn kiyès ki devan m la? Ou wè kiyès ki la? Jean Paul. Madam, madam, madam. Sa n va fè, n ap rele mesye a. Sa n va fè? N ap mare mesye a. Se pa bagay nou ka fè. E sè a nou konnen. Li malad la. N ap mete l deyò nan kay la? Kòman la? Nou ka dòmi ak misye nan kay la? W ap jwe ak bagay ou menm pou yo arete w wi. W ap jwe avèk bagay pou yo mete w nan prizon. Ou pa di w ap rele bèlsè a, ou di w ap mete l deyò. Lè fini ou pa pran kay la? Ou pa pran kay la pou ou? Sa n ap fè? E ou konnen? Madanm, ann ale, ann ale, E ou konnen ou pa konnen sa k rele Pòtoprens lan. Mwen mete l anndan, ann antre anndan madam. Ann antre anndan. N ap fè ti kouche. Fò nou leve n met anndan wi, ann ale. Enben, kite l, kite l, enben, kite l. Kite l, ban m. Kite l. Kite li, lè l fin plizoumwen, mete w kouche. Fè ti kouche. Lè l plizoumwen, n a leve li. Sa n ap fè konsa menm? Mwen, franchman, fò al chèche, al chèche. Pito al andeyò nan peyi w pou al chèche remèd. Pou al andeyò pou chèche remèd pou fè pou ou menm. Paske w gèlè pi mal ke madam nan, jan m wè a. Jan m wè w la, w pi mal ke madam nan. Men kounya madam nan. Franchman, si m te konn yon nimewo moun andeyò lakay ou, m t ap rele yo pou yo mennen w lopital pou al fè remèd fèy pou ou. Paske m pa kwè w te ka. Kòman remèd fèy la? Ou pi mal. Paske madam nan te nan etap la, se kòmsi se tèt li kòmanse ap pati. A jete li bay sa, kite madam nan pati. Ou pi mal ou menm. Ou pi mal wi. Bonswa. Alò, se yon ankèt m ap mennen la konsènan de 4 endividi sa yo. M tande k ap bay pwoblèm nan zòn nan. Se kidnape moun, tiye yo. Menm lè fanmi yo bay kòb. Mwen montre w foto yo. Bon mesye, jan m t ap di w lan, se legliz nou prale wi, nou prese, nou p ap ka. Nou poko fin pale. Nou p ap ka rete, lè legliz lan rive fòk nou ale, a la pwochèn. E gade non, se jan mwen di w la, paske madanm mwen pa la non, l al wè matant li, paske l gen yon kò matant li pa bon, li ba l yon ti kòb la, l al wè matant li. Kasik di w sa? Wi, Kasik di m sa, wi. Li di w matant li malad? Wi, l al wè matant li, l al wè matant li, ok. Epi avan yè, avan Kasik rive lakay mwen, m te jwenn avèl wi. Ki kote w te jwenn avè l? Men li pa t pawòl sa l te di m. Kisa l te di w? Donk Kasik te jwenn avè m, li pase lakay mwen. Kounya la li di m konsa, li pral antre, li pa konn ki pawòl pou l di w, men li vin pase yon plan avè m. Men kòm m te gentan wè w, m di plan an p ap ka fèt, men Kasik pa di m ke l t al wè matant li non. E li di m se matant li ki malad, e ou menm tou kote w jwenn avèk mo sa a? Bon, Kassi jwenn avè m, li di konsa ke te gen kèlke dyaspora k antre, li menm avèk yon zanmi, y al batay, m pa konnen, enjoy yo. Men li. Kassi? Kassi menm. Ah, m pa kwè. M pa kwè Kassi ap fè sa. Ebyen ou damou, bon ou damou, kijan w pral fè kwè? Gade, wè, pa deranje m. Pa deranje m non. Prèv la pou gen menm. Ah, m di w pa deranje m mèt la. M di w Kote w jwenn bagay sa w ap vin di m la? Kassi ki di m sa, madanm ou ki di m sa. Ah, antoulèka gade, gen lè deranje w te vin deranje m la. Ou mete m deyò lakay ou a? Non, m pa mete w deyò, men kote w jwenn bagay sa w ap vin di m la? M pèmèt ou fè m bagay konsa ankò, tande. Sonje w mete m deyò lakay ou? Non, men pa deyò m mete w, men ki pèmèt w ap vin di m la. M kwè nan madanm mwen frè m, pa fè m sa, pa fè m bagay sa. Ann ale non, jodi a la, randevou katrè l te ye, m tou rankontre avè w. Ann ale. Bon m di w cheri, bon m di w yon bagay, e pa fòt mwen. An, e pa fòt toujou? Bon m esplike w. Ou ban m randevou katrè kounye a w ap di m e pa fòt ou. Ki zen sa? Kote m pran? Ou te mèt kite l pale. Bon m di w e mwen menm k ap esplike w. Patwon pa blo m vre, patwon ban m ti kòb la. E lè m rive lakay la, ou konnen madanm mwen gen 2 timoun men afè lekòl. Li nèke vole l pran ti kòb la nan men m. Men m pa sot yon pyès konsa pou m ba ou non. Sou tèt kòb mwen an tout esplikasyon sa a? Ah cheri, pwoblèm yon moun se pou yon lòt. Bon pitit kote m pran la, moun bon ou ban randevou katrè kounya l ap esplike w pwoblèm. Menm jan w gen pwoblèm lan, gen pwoblèm tou wi. Ou mèt cool, ou mèt cool. M ap pot ti kòb la ba ou nan lòt semèn nan, ou wè. M te di w sa, m te di w m ap pote l ba ou a katè. Tann mwen cheri, tann mwen, epi m ap pote ti kòb la ba ou lòt semèn. Tann ou toujou? Ah, cheri, bon m di w yon bagay. Non, non, non. Bon, ok, kisa w fè, kisa w fè valiz? Ba li vag, ba li vag. Poukisa w fè valiz la, cheri? Bon, ki pyès enpòtan? Ou te mèt ba l vag. Li di l ap pot kòb la pou ou. Bon, kisa m ap fè? Kisa m ap fè? Li gen pitit, li gen madanm, mwen menm tou m gen okipasyon pa m pou m fè avèk lajan. Ah, cheri, bon, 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 bon kenbe, bon kenbe, bon kenbe. Ah, ba l vag, l ap pot kòb la pou li. Ok, lè l pa pot kòb la pou ou, w ap vin a lapolis. M ap esplike w. M konprann sa l di a, e paske w poko Yo, bon m di w yon bagay, ou mèt ban m valiz la, m ap pran ti kòb la pou ou, cheri. M ap pran ti kòb la pou ou, bebe, tanpri, silvouplè. M pa nan pran la pou. Ban m valiz la. Oh, oh. Ah, bay vag. Non. Rasta. Yeah, frè. Ay, jan m te di w la, wi, man. Ok. Kote w jwenn misye? Misye nèg ki vire avè m deja, man. Nèg nou Sèlman baz. Sèlman, ou konnen m pa vire a trèt. Trèt. M pa nan bagay sa, monchè. Pa nan bagay sa. Tankou m konnen m pa. Ou gade, ou gentan wè ki moun k ap jwe a. Depi nèg la trèt mwen baz, ba l nan tèt wi. An cho. M pot ba yo la menm, kenbe sa menm. Kenbe sa. Baz, ban m mouton. Wè? Ban m mouton foto byen. Wè nèg sa? Ba l nan tèt misye. Depi ou kwaze avèk youn nan nèg sa yo, ba l nan tèt. Ki non misye? Pa menm bezwen non an. Gade vizaj la byen pou wè. Gade l byen pou wè. Èske ou wè byen ou menm? Mesye m pa kan, m pa nan kou rate non mesye. Pa cho vòlè. Ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Bay vag, bay vag. Madanm, madanm, ban m valiz mwen tande, e dwe m dwe w, e dwe m dwe w madanm, m pa ka, m pa ka pran kòb la, madanm ban m valiz mwen. M di sa m t ap di an deja wi, ou wè si w kontinye lapolis m ap rele pou ou wi. Madanm, bon, m gen pyès enpòtan, bon e lè yo arete m nan lari a, pou kòb ou a e lè yo arete m pou li, kisa m pral fè mwen menm? Se pa ba li m pa ta ba li valiz la non. Men l pase m nan betiz twòp pou kòb la pita. Non, ou konprann, m konprann sa l di a, l gen pitit li gen madanm, fò l voye yo lekòl tou. Ou ka ba l valiz la. La se sou responsablite w kòb mwen an ye wi. Mwen menm mwen pap retounen al ba li valiz la men degaje w. Sou responsabilite w. Avwa m ap Twazyèm, twazyèm nan l ap ba ou. Ben ale m ap pran. Pote valiz la ba li. Mèsi, mèsi anpil cheri. Oh, e lougawou a, li pran valiz mwen pou yon ti kòb m dwe l menm. W ap pale wè m fè l ba ou valiz la. Bon mèsi. Fò w pote kòb la pou mwen tou wi. Pa gen pwoblèm cheri. Pwochèn fwa. Pwochèn fwa cheri m ap pote kòb lan pou li. E pa anpil kòb m dwe l non, wè l pran valiz mwen l al avè l la. Wè l ye la, y ap arete, y ap mare l nan lari a tou. E machin, e valiz moun, e valiz moun y ap mache vòlè. La pwochèn fwa e lapolis k ap vin dèyè kòb la nan men w wi. Pa enkyete w bebe, sa va koupe jiske la. Ok, mèsi anpil.